itilite fòs polis la menm anndan peyi a? Kisa Konsèy Siperyè Polis la, CSPN lan vo menm? Mesye dam yo nan wo kòmandman PNH la, kisa y ap regle? Di pou sèten, CSPN lan ak wo kòmandman an p ap regle anyen k serye nan tèt polis la, pou anpil lòt yo okipe pòdyab nan fè politik. Sekirite peyi a, sekirite popilasyon an ka tout bagay, sof priyorite yo. Daprè anpil òganizasyon dwa moun, PNH la echwe nan misyon li ki se sèvi ak pwoteje. Se yon fòs polis ki malad nan tout kò l, ki afebli, ki dezòganize. Pafwa, nou gen kòm lenpresyon nou pa konnen kilès k ap fè kisa anndan enstitisyon an. Dabò, se yon seri mouvman revandikatif kote polisye pa sispann mande pi bon kondisyon travay, rewè salè yo epi egzije pou grad sispann bay anndan enstitisyon an sou baz ti zanmi, sou baz chapèl politik. N ap sonje batay ki te mennen nan fen lane 2019 pou debouche sou 2020 an ki ta pral fòse egzekitif la aksepte finalman dwa pou polisye yo gen pwòp sendika yo. Yon bò, SPNH 17, ki anfas wo kòmandman an, yon lòt bò, Synapoha, yo prezante kòm pwòch dirijan PNH yo. San konte yon lòt gwoup ki reyini tèt yo anba lebèl Fantom 509. Yon kote bandi ap feraye, yon lòt kote polisye Fantom 509 yo frape lè lide yo di yo. Depi yo deyò, se manman pitit mare vant. Li difisil, menm enposib pou yo pa kite tras. Sitiyasyon an tèlman vin grav, polisye vin anfas frè polisye parèy yo. Mete sou pwoblèm yo ki anndan enstitisyon an, politisyen yo, dirijan yo fè PNH la tounen tòchon pye yo. 2018 rive 2021 an, se pa 2 ni 3 òganizasyon dwa moun ki rele anmwe pou di se pa posib pou nèg politik yo, nèg pouvwa yo mete pye yo sou kou enstitisyon an nan nivo sa a. Jan premye minis Jouthe ta ka di l, sanble 2 dènye direktè jeneral yo enstale nan enstitisyon an ak lide pa yo, men yo dirije l ak lide moun ki nonmen yo a. Rezilta a, fòs lòd yo plis konpòte yo tankou bra ame rejim an plas la olye yo ranpli misyon yo kòmsadwa. N ap sonje gen Sant Analiz ak Rechèch nan zafè dwa moun, CARD, ak Rezo Nasyonal k ap Defann Dwa Moun yo, RNDDH, ki te kondane jan egzekitif la politize fòs polis la nan kontèks mobilizasyon kont pouvwa yo. Ajan polis kagoule ki touye, malmennen opozan, san konte jounalis ki pase move moman anba men polisye. Ajan USGPN yo ki kite sa yo genyen kòm misyon prensipal pou vin satisfè kapris chèf yo nan lari a. CARD ak RNDDH te kondane tou jan direktè lapolis la nan epòk la sitou te pèdi kontwòl kò sa ki rele USGPN nan. Sa ki lese anpil moun kwè jiskaprezan gen 2 fòs polis anndan peyi a. Yonn nan Palè Nasyonal, mouche Dimitri Herard ap dirije, yonn nan ansyen baz Nasyonzini an nan Klèsin ki swadizan sou kontwòl Léon Charles. Ki Léon Charles? Direktè ale, direktè tounen, se kounya lapolis la gen pwoblèm. Ekipman achte, blennde, padon, blende ateri, pwoblèm pi rèd. Dènye evenman yo pwouve sa aklè. Operasyon sou operasyon, echèk sou echèk. Wo grade k ap mete po fig anba pye lòt. Lapolis k ap simen flè, pétale de rose, pou gwoup gang ki, selon yo, ta pote yon antrepriz sekou sou wout ayewopò a. Sa k pi bèl la, jodi a, olye pou enstitisyon an ta reyini tout fòs li pou mache pran bandi ki pa sispann simen latwoublay nan peyi a, se goumen y ap goumen antre yo. Nou raple n sa k pase lendi 22 mas la sou Dèlma a, pou pi piti, yon ajan udmo bwè dlo dan l. Konstitisyon peyi a di prezidan dwe asire l tout enstitisyon yo ap byen mache. Lè n gade jan majorite enstitisyon yo ajenou anndan peyi a, de lide ka pase nan tèt nou. Swa peyi a pa gen prezidan, swa prezidan ki la a echwe nan misyon li. Antouka, kèlkeswa kote w kanpe a, n ap senpman raple w se pa jodi a ansyen patwon Agritrans lan ap anonse o wi, enstriksyon pral pase, mezi pral adopte pou konbat ensekirite jeneralize sa a, nad marinad. Selon kèk obsèvatè avize, depi lè mesye a te chwazi remobilize yon lame nan kole pyese sa a, alòske PNH la t ap fè fas ak gwo pwoblèm mwayen epi efektif, yo te gentan wè se la n prale. Gen moun ki ta ka di tou, yo menm, yo pa etone, paske bonjou lokatè Palè Nasyonal la pa laverite. Lè n ap gade devinasyon lapolis la ki menm jan ak peyi a, yon bato san gouvènay, alòske nèg ak zam ap vale teren, anpil moun ta ka chante nan yon sèl vwa, frèzesè, nou mele. Men yo pito plenn nan kè. Anpil lòt menm pran ti chèz ba yo ap swiv, paske daprè yo, PNH la sou wout pou disparèt menm jan ak fòs lame Dayiti yo nan lane 19.